Ebyen, kisa w kwè nan koze ou wè n ap pale la a? Diferans ki genyen lè nou di dans fèt nan bitasyon e lòt koze ki rele nan rityèl mistik la, ki vle di sèvis, lè moun nan di m pral fè yon sèvis lwa, ebyen, li menm li fèt nan danti, li fèt nan demanbre. Se lè sa pou al pale avèk lwa bitasyon bò manman w, bò papa w. Epi w konn fè yon leson, yo di w se la pou w ale. Epi kisa w fè, w annik leve, w al touye konbyen bèf, w al touye konbyen mouton, konbyen kabrit, konbyen poul, konbyen pijon, konbyen kana, epi anyen pa mache. Ebyen se paske chak bagay sa yo, yo gon tèm, yo gon fason de l faire, yo gon diferans. Se sa k fè lè lènmi bare w, ou pa gen anyen w ap ka fè. Paske lè sa a, fò al pale a lwa gwo wòch, lwa nan dife, lwa nan sous dlo. Paske se yo menm ki vin avè nou la a. Levanjil fò w konnen gon Bondye k kreye w. Ebyen, sa se levanjil, sa se koze pa yo. Mond lan gon jan l vire. E chak faz nan mond lan, li genyen yon mèt. Li gon mèt. Bitasyon an gon mèt. Kote w fèt la, l gon mèt. E mèt sa a, se li menm ki vin Bondye w la. E lè w abandone l sa w ye a, mwen m tande gen de pastè la k ap pale tenten, k ap pale vodou mal. Kòmsi se gen youn m t ap tande ki di w vodou, e yo di se vodou k bay endepandans, epi e se vodou k ap sesi, k ap sela. Epi yo pa janm mansyone si lapolis ap arete pastè yo la paske yo an akò nan antre zam sesi sela. Nou janm tande oungan nan bagay sa yo? Moun nan gen dwa di l se oungan, li fè sa l vle, li di sa l vle. Men l gen dwa pa oungan. Pase oungan, li se yon notab responsab yon katye. Aprann sa tande. Donk se koze sa yo pou nou al pale avèk lespri de lè. Se pou rezon sa k fè m vin la a. Jou w angaje ou gen kote pou ale. Se sa k fè nou toujou wè pastè yo mouri mal. Malgre tout potansyèl yo genyen. Yo toujou gen move bagay k ap rive yo. Se paske y ap pale lwa yo mal. Ou pa t konn si gran gran papa w ke w pa t rekonèt sou konbyen jenerasyon si l pa t oungan. Sela vle di ou gon rasin. Lè w ap pale anpil ou pale mezi bouch ou. Yo di zwazo a chante mezi bèk li. E sa fè lè oungan ap pale mal, lè y ap pale oungan mal. Nou pa bezwen konnen lè y ap pale oungan mal la. E nou la n ap tande yo. Epi nou kwaze pye nou pou nou chita pou n gade yo. Men n ap fè san. Nou p ap kite l fè san.